guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen vle pale de kèk bagay avè nou. E premye bagay la se m ap kontinye avèk videyo yo, m ap lage videyo pi souvan pou nou, bagay sa yo. E apre sa, lòt bagay m vle pale avè nou ankò se apwopo de Team Dina m yo, moun k ap swiv mwen yo. M vle pou m, kòman m ta di sa, m vle pou nou plis avè m, m santi ke nou kite m pou kont mwen, m pa santi Team Dina m yo, m santi nou gaye, ok. Nou twò gaye. M toujou di nou konsa, m konnen m toujou di nou konsa ke nou ka swiv mwen sou Instagram. Lè nou swiv mwen sou Instagram konsa, lè m bezwen nou, m bezwen ba nou kèk bagay pou m bezwen fè nan chanèl YouTube la, nou konprann? M bezwen pou tout Team Dina m yo yon kote ki pa YouTube la. Si m pa fè videyo, m ka jwenn nou nan lòt bagay pou si n ap poze kesyon, eksetera, eksetera. M ap mete pou si n ap poze kesyon oubyen si m ap fè yon videyo m bezwen nou ladan l. Ok? Epi yon lòt bagay ankò. E yon lòt bagay ankò m te vle pale avè nou se gen moun ki di m konsa ke yo pa janm wè Dina fè videyo bagay sa yo. M te vle esplike nou avan m kontinye avèk videyo yo, m pa t vle jis lage yon videyo pou m pa ba nou esplikasyon. Sa k fè mwen pa t. Premye rezon ki fè m potko, m pa t lage videyo ankò, se telefòn mwen ki te gen pwoblèm, telefòn pou m te fè videyo a te gen pwoblèm, bagay sa yo. Nou konnen mwen menm, menm si m pa gen kamera, menm si m pa gen kamera, men omwen fòk kalite videyo a yon ti jan prezantab. Se sa k fè mwen te di ok, m ap fè sakrifis pou Team Dina m yo, m ap achte yon telefòn nòmal pou m te ka fè videyo. E Team Dina m yo tou, m ta renmen, wi, Dina fè sakrifis pou nou, men m ta renmen pou nou plis montre m ke nou avè m, m santi m sèl. Men se pa plenyen m ap plenyen. Se jis, gen moun depi m di yo pou yo abòne avè m, yo fin abòne epi yo pa gen kontwòl, yo pa gade videyo yo, yo pa fè anyen ditou, yo jis abòne. Ok, kòm se Dina mwen abòne epi, ok, anyen ankò. Non, se pa konsa. Lè ou fin abòne a, fòk ou gade videyo yo paske gen notifikasyon. Mwen te esplike sa e tou dènyeman, m ap re-esplike l ankò. Ou fin abòne avèk Dina, ou peze ti klòch la pou notifikasyon ka vin jwenn ou. M pa di konsa pou toujou ap swiv Dina depi l lage yon videyo pou kouri gade. E pa sa. Men, videyo m yo pa janm long vre. M panse nou ka pran yon 5 minit oubyen m pa konnen pou nou gade l epi pou nou ban m ide nou antanke moun ki fè pati de Team Dina, paske se pa mwen menm sèlman, m bezwen ide tou. M bezwen ide. E mwen fè anpil, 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 anpil efò pou m fè videyo yo. Ok, paske m lekòl tou, nou konnen mwen lekòl, m gen plizyè bagay m ap regle tou. Se pa chanèl la sèlman. M konnen, wi, se mwen menm ki te chwazi pou m te fè chanèl la. M konnen nou pral di sa, oh, se ou menm ki te chwazi pou fè l, wi, men se tankou se yon fanmi. Ou konprann, se tankou se yon fanmi m bezwen grandi. Pou nou grandi e nou gon kote nou prale. Ok, nou kòmanse premye objektif la te kisa? Fè 1000 abòne. Ok, nou fè 1000 abòne. Men, sa pa p retire anyen sou si ou fin gade Dina ou pataje l sou status ou bagay sa yo. Li vrèman, pou mwen menm li vrèman pa gen sans pou m fin fè videyo ankò epi se menm mwen menm k ap pataje l ba nou tout. E se pa nou tout m gen sou WhatsApp mwen. Gen m gen sou Facebook bagay sa yo. Se sa k fè m ta renmen pou nou yon sèl kote, nou konprann? Pou nou yon sèl kote, sa k fè m ta renmen nou al swiv mwen sou Instagram Dina 107, m ap mete l pa anba ankò, m redi sa ankò. Pou lè m ap pale a Team Dina m yo, kesyon, gen kesyon pou nou poze m bagay sa. Se pa sou WhatsApp mwen pou ale pou di, ok, m gen tèl bagay, non. Oubyen lè m mete yon stati. Se devwa nou, m ba nou devwa sa. Ok? Se devwa sa m ba nou pou nou ede Dina grandi. toutotan fanmi an anpil, e toutotan Kedine ap kontan tou, e m ap fè videyo chak tan, paske m kòmanse, m p ap kache nou. M pa anvi ba nou manti, m anvi onèt avè nou. M vle yon lòt etap, yon lòt etap pou nou gen, kòman m ta di sa, plis anvi. Pou m gen plis anvi, pou nou gen plis anvi pou nou gade Dina, fòk nou ede m pataje videyo yo, 1, ede m pataje ide. Ok, se pa yon mal, e kòmantè yo m redi nou sa ankò. Kòmantè, nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè kòmante. Paske se sa l ye. Dina fè yon bagay pou nou, ok, fòk nou ka bay ide nou tou. Hein? Nou pa wè l ap pi bon pou sa, lè nou bay ide nou epi Dina ap pran l. Dayè mwen te di nou sa deja, m pa gen pwoblèm, vin avèk kritik la, men fòk ou ede m, fòk ou ede m wè solisyon tou. E menm sa m ap pale sa, jan m toujou di l, m gen moun ki toujou la avè m depi nan kòmansman jiska lafen. Men yo minim. Yo minim. E sa deranje m lè ou menm ou di w fè pati de Team Dina. Paske imedyatman ou abòne, ou fè pati de Team Dina. Si w pa t konn sa. Depi w abòne sèlman, ou fè pati de Team Dina. Men, e pa lè w wè Dina pou w ap mande kòman chanèl YouTube la ye, bagay sa yo. Trè, trè fasil. W ale sou YouTube, ok, ou pa wè notifikasyon, w ale sou YouTube, ide w frape sou Dina, ou klike Dina 107, epi ou wè kisa Dina ap regle, men li biza, epi ou ekri m oubyen n ap pale, ou di, kòman chanèl YouTube la ye? Non, e pa sa ou dwe di m. Se, m te gade tèl videyo, wi, men sa m panse, men sa m panse. Paske m konnen gen anpil nan nou ki pa renmen kòmante anba videyo yo. M p ap fòse nou pou sa. Men toutotan nou ka fè l, n ap fè kè Dina kontan. E lè kè Dina kontan, l ap fè plis videyo e chanèl la ap plis gen chalè. Ok? E m p ap janm sispann remèsye nou. Menm si m pa lage videyo, m pa wè abòne yo desann pase sa. Yo desann wi, paske ou konnen depi w pa aktif, gen moun ki prale, moun ki pa t la pou tout tan yo, ki te vini pou 2 jou yo, y ale. Men, mwen wè pifò nan nou, nou rete, m pa vrèman wè ke odyans lan ap desann vre. Menm si nou pa gade videyo, lè pou nou gade yo, men omwen nou fè l kanmenm. M pa ka di sa, m pa ka ap pale mal pou nou, sou nou sèlman pou m pa remèsye nou tou. E pa sispann, pa sispann ede Dina, paske depi nou lage Dina, p ap gen Dina ankò, p ap gen Team Dina ankò. Ok? Paske se yon jèn mwen ye, mwen gen rèv, men m bezwen nou tou. Pou m akonpli rèv sa, mwen bezwen nou tou. Ok? Mwen pwomèt nou ke m ap lage videyo pi souvan kounye a. E tout sa m ap fè, m ta renmen di nou sa. Epi ankò, si tankou nou gen kesyon, e m ta renmen pou nou ta poze m li sou. M panse m ka fè yon videyo konsa pwochèn fwa. M fè yon videyo kote m ap ba nou kèk update nan lavi m. E nou konnen ke, e menm jan ap toujou gen konsèy, ou konnen Dina toujou pote konsèy pou nou, bagay sa yo, m ap toujou fè l konsa. Men toutotan m jwenn plis ide, videyo ap vini pi vit, e Team Dina a ap grandi plis. Ok, m renmen nou anpil Team Dina m yo. Pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje videyo a pou Team Dina ka grandi plis. Ok, paske nou fin fè 1000 abòne a kounye a, kisa w konnen Dina bezwen kounye a la? 100 000 abòne pou l gen plak la. L ap kontan, m ap kontan. Menm Team Dina m yo ap kontan pou mwen tou, pou mwen m gen plak YouTube la. 100 000 abòne. Li ye. Sa pa anyen, depi nou gen objektif la, nou travay, n ap rive kanmenm. Pa vre? Paske mwen menm m konfyant ke m ap rive avèk Team Dina m yo. Ok, Team Dina m yo, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!